Bonjou, bonswa zanmi entènòt sou Lakay TV. Nan videyo sa mwen vin pote pou nou kote nou pral konstate sitiyasyon popilasyon k ap desann de mal an pi, k ap vin pli mal de jou an jou. E lè m di popilasyon, m pa pale sèlman de moun ki sibi de tranbleman de tè ou di mwens ke siklòn ki sot pase la. M ap pale de moun ki t ap viv Fontamara Matisan, kote nou konnen depi avan zak asasina prezidan Jovenel Moïse la, moun sa yo te lage ozabwa kote anpil nan yo ap dòmi nan mache pwason, gen k ap dòmi sou plas piblik e gen ki gen chans ki jwenn yon moun ba yo fè ladesant devan lakay yo. Nou pral wè youn nan abitan k ap viv Fontamara Matisan k ap esplike sitiyasyon l li menm e li te menm fè konnen ke sa k fè l pa tiye tèt li e paske l konnen ke, ou di mwens Bib la di, aprè lanmò gen yon lòt jijman, misye pa vle sibi 2 jijman paske nèg gang yo gentan jije yo deja e li pa vle komèt suicide pou l al jwenn jijman pa Bondye a. E dabò nou pral wè tou yon machin ki ta pral bay pwovizyon ou di mwens alimantè moun ki nan bezwen ki te touche pa tranbleman de tè yo, kote popilasyon an li menm te dezabiye machin sa sou wout paske yo menm tou yo sibi pa tranbleman de tè, yo pa ka jwenn epi machin nan pase chaje kole ba pral sèvi yon lòt gwoup moun ki pi lwen nan zòn rekile pase yo. Enben, ann gade kòman sa te ye. Pa bliye sou chanèl sou Lakay, abòne, pataje, kite kòmantè, kite kesyon. N ap wè nan pwochen videyo. N ap wè dabò kòman kamyon an yo menm popilasyon t ap dezabiye li. Apre sa, nou pral konstate kòman moun Matisan Fontamara jwenn kay yo pandan yo t al pran kèlke bagay yo bezwen pou siviv. Èske ou swete retounen rive jwenn. Nou pa di nou pa panse a retounen, men pa pa menm mwayen. Dòmi deyò, nou bezwen yon prela pou nou dòmi nou pa ka jwenn li. E kounya sa pase la, moun sa yo se prela yo pote? Wi prela yo pote, nèt an jeneral, dlo pou nou, dlo potab pou nou bwè. Ki kote yo ta pral ak prela sa? Lakay mwen, lakay mwen. Ki kote yo ta pral avèl? Èske se pou. Pestel yo prale. E kounya kote nou ye la? Nou Gojet la. Kounya ou pa kite yo rive Pestel avèl? Non, nou pa kite yo rive. Ou pran yo nan men? Nou pran youn, nou pran prela kanmenm. Dakò. M pa bezwen manje mwen menm. Nou prela m bezwen m dòmi. Pale ansanm avè nou non. Kisa k pase la? Sa k pase la menm? Nou nan komin nan la, kay nou kraze. Nou pa gen anyen. Nan ki komin nou ye la? E komin Pestel la. Mwen m rele Eustache Prudent. Ki laj ou? M gen 69 an. 69 an. Premye fwa w viv yon sitiyasyon konsa? Premye fwa, premye fwa, premye fwa. Tout pitit madanm mwen tout la nan lari. Kote madanm m ale, yo di yo pa ka pran m. Yo pa ka, pa gen plas pou mwen, se yon lòt kote m ye kan yon zanmi. Konprann? Konsa bagay la ye. M ta tounen lakay la, si ta gen mwayen. Se tounen lakay la k ap bon pou mwen. Konprann? Se tounen lakay la k ap bon pou mwen menm. Paske lè w granmoun lakay ou, ou ka moun. Gen de lè dòmi nan zye moun, m pa ka dòmi. Konprann? Gen de lè dòmi nan zye m, m pa ka dòmi. Paske kabann mwen, fò m tann lè pou m dòmi. Konprann? Se granmoun mwen ye. Konprann? Men w ap kriye. Wi, men fò m kriye, monchè. Gen de lè dòmi nan zye mwen, m pa ka dòmi non. Fò m tann lè pou m dòmi. Dòmi nan zye m, m pa ka dòmi kay moun yo non. Gen lè m fè dòmi bonè, men fò m tann lè yo menm pou m ranje kabann mwen pou m dòmi. Ou pa abitye ap viv. Tandike men kay mwen. Ou pa abitye ap viv nan sitiyasyon konsa? Non, jamè monchè. Konprann? Se si m pa t konn Bib la, m t ap tiye tèt mwen. Konprann? Men m pa ka fè sa. Konprann? Se pa posib. Alò se paske w kretyen k fè w pa tiye tèt ou? Wi, m pa tiye tèt mwen paske kòm yo di aprè lamò ankò, ou ka pran lòt espwa ankò. Konprann? Men tou pou w fin granmoun pou w lakay ou, ou pa ka bon vini ak zam pou yo metode yo. Non, pou yo metode yo, pou y ap mache kabonn yo. Tankou lè chadiran gen moun rele pou li retounen rad rad nan malèt mwen wi. Konprann? Li retounen wè m ap mache a rad. Konprann? M ap mache a sesi, chaje a sela. Tout ti medikaman m oblije mache avè yo. Pou m ap pwonmennen. Konprann? M mache a papye, m se yon twalèt kenbe m. Se li kenbe twalèt mwen la. Se pa son vil. Se bon vil ye, mwen dènye moun ki la, mèt tout deyò. Konbyen tan w gen nan zòn nan la? Mwen menm, m la depi an 72. Premye fwa w viv yon sitiyasyon konsa? Wi, premye fwa. Premye fwa yon sitiyasyon konsa parèt. Ou tande lapè, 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 tout nèg la gwo zam li nan men. Pa gen anyen k ap mache non. Vin wè, vin wè sa yo fè kay mwen. Vin wè, se kay mwen. Antre, mwen antre, mwen antre. Se kay mwen. A e kay ou? Wi, yo antre la. Yo pran tout, yo balize, byen balize la. Yo pase bò isi, men w ap jwenn pòt yo tou ouvri. Men pòt yo tou ouvri, ou menm gade. Men. Sa e bib ou? Bib mwen, men. Yo antre, yo antre, men tout sa yo travay yo. Dènye sa yo te gen la, bann vèsèl, yo pran tout. Konprann? Wè, yo pran m te gen, men m te gen yon doum la, m te konn met dlo. Men ni, bagay w ap wè, men ni, men plas li yo pran, epi vin wè toujou. Vin wè toujou. Gen bagay y ap tou. Non, lave moun anlè a. Ka pale avè nou. Gen bagay y ap tou. Men, yo antre, m te gen yon doum la chay plen rad mwen, yo ouvè amwa mwen, yo ouvè malèt mwen, konprann? Men tout travay yo fè nèt, dènye sa yo pran kabann, te la, yo pran, yo antre nan chanm sa ankò, Jan yon pitit mwen. Men. E kounye a, kote w ap viv kounye a? Ou kounye a m ap viv kay yon zanmi. Kay yon zanmi men m gen pwoblèm anpil anpil. Paske m pa gen kòb m al anfèmen kay. M pa gen kòb m al fè lòt kay. Bon, yo fin avè m la. Konprann? Paske m p ap travay, dayè m gon fen sou mwen, m te fè aksidan. Ok. Men w anvi tounen lakay ou? Oh! Pou m ta tounen lakay mwen, men kounye a, mezanmi, yo kraze tout sa m genyen. Konprann? Yo brize tout sa m genyen. Alò, kòman n ap viv yon sitiyasyon sila? Kòman n ap viv yon sitiyasyon konsa? Sa se lakay nou? Men kounya la. Nou pa gen anyen ka sove la nan. Sa w pran la? M poko gade sa k bon adan l di pou mwen. Nan sak pou yo te ye. Oubyen nou sanble. Menm wè lavi ap reprann nan Matisan, alò nou pa gen ide pou n tounen? Ki sa n panse k ka fèt pou n tounen lakay nou? Nou p ap viv kote n ap viv la, nou p ap viv. Depi nou kapab, depi, depi, Depi Letènèl ta ba nou pasaj la. Mesye yo aksepte pou yo antann, depi yo vle tounen, nou espere n ap tounen. Ok, ok. Ou pa konprann, ou ka konprann sa k pase a, ou pa konprann sa m vle di w lan. Men kote nou ale a, èske n ap viv byen? Bon, nou p ap viv byen paske kay moun w ap imilye. Ou pa konprann? Ou kay moun w ap imilye. E mwen menm sèl mwen menm m regle m gen nenpòt 20 moun lakay mwen. M gen nenpòt 20 moun lakay mwen. Gen pafwa ou oblije sipòte moun nan pou bay manje chak jou. Pou ba manje se pa lagras n ap viv frè m. Se pa lagras n ap viv frè mwen menm. Alò, lè n te kite kay la, e pa konsa n te kite. E pa konsa n te kite kay la. Non. Sabrina, ranmase non pou n ale, Sabrina. Se kretyèn? Wi, kretyèn mwen ye wi. Grenn tenis sa, m pa konn. M pa konn li. Se kretyèn mwen ye. Chak responsab e pa konn mwen m pa.